Poukisa gen anpil moun, malgre tout kapasite entèlektyèl yo, malgre tout fwa espirityèl yo, e moun sa yo pa ka rive fè lajan, yo pa ka rive posede lajan, e yo toujou ap priye, ap fè maji, e pou bagay sa yo, poukisa? Ou bezwen konprann ke mond sa ke nou ladan l lan, li bouje atravè 3 bagay sa yo. Se espirityalite, lasyans e filozofi. Ban m di w. Se ke w pa konprann ke lasyans e filozofi, yo se baz prensipal pou moun kreye richès sou tè a, ou p ap janm avanse. Ou p ap janm kreye richès tout bon vre. Tout moun ki rive kreye richès, se pa paske yo kwè nan benediksyon, se pa paske yo kwè nan malediksyon, se paske yo kwè nan rasyonalite e egzekisyon. Sètadi, si ke ou menm ou bezwen ou anvi kreye richès, ou bezwen sispann kwè ke sèl mwayen pou w kapab avanse se atravè espirityalite. Poukisa ou abandone filozofi? Ban m di w, kisa filozofi fè? Filozofi, li pèmèt ou kesyone. Kondisyon m ap viv lan, li pa bon. Si kondisyon ke m ap viv lan, li pa bon, kisa m dwe fè pou m rann kondisyon m ap viv lan vin bon? Sa se filozofi. Koulye a la, kisa ke m bezwen? Mwen anvi pou m posede yon machin. Mwen anvi pou m posede yon bèl kay. Mwen anvi pou m posede dè milye e milyon dola. Kisa ke, kijan m pral fè pou m fè l? Sa a se filozofi. Filozofi ap pèmèt ke ou jwenn repons avèk kesyon ke w ap poze an. Apre sa, lasyans li pèmèt ou egzekite, ou jwenn yon plan byen detèmine ki pèmèt ke ou rive la. Pa egzanp, si w pral monte yon biznis, ou bezwen monte yon biznis, e biznis sa ke ou vle monte an, se yon biznis ki kapab rapòte w lajan. Men gen moun ki fè sa deja. Kesyon ou pral poze, premye bagay ke ou bezwen, ou bezwen gen anvi, dezi ki pou pèmèt ke ou kreye biznis lan. Ou anvi gen lajan, ou anvi fè lajan, ou anvi pwospere, ou anvi fè bagay sa yo. Sa e premye pa ke ou bezwen an. Premye bagay, e sa vle di, e balèn nan dwe limen nan tèt ou. Limyè a dwe parèt nan tèt ou ki pou pèmèt ke ou kòmanse kesyone tout bagay. Sispann avèk kesyon, ah, se sèl Bondye ki pral fè m rive. Ban m di w yon bagay, ou patisipe nan 40 jou 40 nwit, ou patisipe nan plizyè priyè deja. Poukisa bagay sa yo pa fè w avanse? Rezon an senp, paske yo pa la pou fè moun avanse finansyèman. Moun ki di w se sèl mwayen pou avanse, se atravè sa yo, yo menm, yo pa avanse atravè sa yo. Yo vann ou sa kòm pwodui ki pou pèmèt ke w avanse. Ok? Lè w konprann li konsa, ou pral kòmanse kesyone. Mwen menm m vle avanse. Avanse m vle avanse a, atravè ki mwayen? Kisa m pral fè pou m avanse? Ban m di w, si jodi an w ap touche 5000 dola, e 5000 dola sa a ke w ap touche an, se yon 5000 dola ki ou twouve ke 5000 dola a twò piti. Kisa w pral fè? Ou pa bezwen al priye pou di Bondye pou l ogmante salè w. Non, ou pa bezwen al kot patwon an pou di patwon an ogmante salè w. Non! Sèl bagay ou bezwen fè, se konprann, konnen kiyès k ap touche valè ke w bezwen touche a. Sa a, se la rasyonalite. Sa pa gen akwè ak espirityalite anyen. Sa se la rasyonalite. Lè w fin rasyonèl, ou fin poze jan de kesyon sa yo, kounye a, kisa l pral pèmèt ou? Li pral pèmèt ou menm ou jwenn yon repons ansanm avèk sa. A, moun k ap fè 10 000 lan, men kisa l fè li menm? Sa se la rasyonalite. Koulye a la ou pral pase an plan pou egzekite sa. Lè w pral egzekite l, sa se lasyans. Ok? Èske w konprann? Sa di, si ke ou menm ou bezwen avanse, ou bezwen evolye, ou bezwen rive nan vi an, ou dwe konprann ke se filozofi k ap pèmèt ou kesyone, ou vin rasyonèl. Non, pou m fè tèl bagay, m bezwen tèl bagay. Poukisa yo fè tèl bagay? Kòman yo fè tèl bagay? Èske si m fè sa, l ap pèmèt mwen rive tèl kote? Sa se la filozofi. Ok, apre sa, ou pase pa par le plan d'exécution. E si w pa konprann sa, mon ami, m ap di w sa sensèman, l ap difisil pou ke ou menm ou rive reyisi nan vi an. Nou dwe kòmanse plis rasyonèl. Lè nou plis rasyonèl, sa pèmèt ke nou jwenn yon chemen pou nou kapab rive kote n ap rive an. M ap di w sa sensèman, benediksyon e malediksyon se de bagay ki pa egziste. Men, gen anpil moun ki kwè ke li egziste. Poukisa? Ban m di w, pou w beni, ou bezwen fè yon ak. E ak ou fè an, li pral ba w tèl rezilta. Si rezilta a pozitif, li se benediksyon, e si l negatif, li se malediksyon. Men an en mo, pou te jwenn sa w ap jwenn nan, ou te pran yon risk, e risk lan, li baze sou rasyonalite e filozofi. Osi senp ke sa. Sa di si w bezwen rive, ou dwe kòmanse konprann bagay yo de manyè diferan.